ki vini yon nouvo vlog. E 1 minit pou m fè intro a, but byenvini nan nouvo vlog. Vlog sa, ok. Sonje kòman nou wè m o debi videyo a. Sonje kòman nou wè m paske a la fen videyo a, fò n on fleek, ok? A la fen vlog sa, m ap on fleek. Finger cross. Nan non Jezi, nan non Granmèt la, m ap on fleek. Paske se weekend avan anivèsè m. Anivèsè m ap tonbe madi, jodi a se samdi. So nou gen samdi, dimanch, lendi pou mete nou on fleek, on fire pou birthday mwen. Li 11 è, m ap fè montaj 2 videyo ki dwe soti weekend sa. So, m ap pran nou aprè. Ok, m pale avè nou maten an la, men li an. Coucou tout moun, byenvini sou chanèl la, non mwen se Kira, la Diva du 24 sou tout rezo sosyo m yo, Snapchat, Facebook, Twitter, Instagram. Si w poko abone a chanèl la, m pa konn sa w ap tann. Abone a chanèl la, vin nan lis family an, vin nan gang nan. M pa vloge vrèman jodi a. Sèl sa nou te wè m montre nou maten an, se li mwen fè. Ok? Apre sa, mwen ret nan kabann nan, mwen monte 2 videyo, youn ki poste jodi an la. Se vlog kote mwen t ale centre-ville avèk zanmi m yo, bagay sa yo. Li pa long, on vlog de 19 minit ke m poste pou nou. E on lòt videyo k ap pale de kòman lajan, mwen menm vizavi de lajan ye, ki ap soti demen si Dye ve, si tout bagay anfòm, l ap soti dimanch, pou nou te ka gen kota 2 videyo nou pa semèn nan. Semèn pwochèn m pa pral travay, jan m di nou an, se semèn fèt mwen, epi n ap prepare bagay fèt mwen. Mwen pou kont mwen nan kay la, li 8 è di swa, wè, 8 è 9 di swa, se sware out Eliza, I don't know, e l ap soti, men m pran on semèn vakans nan travay la, pou m te ka fete fèt mwen anpè, pran swen tèt mwen, repoze m, paske m pa pran vakans ditou pandan tout ete a, epi nou konnen lè ete tout moun an vakans, ou menm w ap travay, ou gen extra chaj de tout moun ki pati an vakans yo. So, m ap pran on semèn pandan ke tout moun back, mwen menm m ap repoze un peu, you know, m ap repoze un peu. Tèt mwen konsa, but m pral retrese cheve m pou m te ka gen yon afro semèn k ap vini an pou fèt mwen. M te panse al achte mete alonj bagay sa yo, but se mwen ki pou ta mete alonj la nan tèt mwen, se mwen ki pou ta pase cheve m, e m pa gen enèji jodi an pou m fè ni youn ni lòt. M konnen se paske peryòd mwen ap vini nan on semèn edmi ou 2 semèn edmi ish. Se sa k fè m pa gen enèji a, but m pa gen enèji. Mwen resevwa on kado, se kòb yo voye pou mwen, e moun nan di m spoil tèt mwen. Guys, se pa t anpil kòb, ok? Men mwen depanse tout, tout pou dekore chanm mwen an. Paske chanm mwen, jan m di nou an, li fatige m. M pa enspire, m pa gen anyen nan chanm nan apa ke kabann nan. Pa gen anyen nan chanm nan ki dekore, ki sanble a pèsonalite m. Dikou, kòb la annik antre l soti, paske mwen al Ikea yè swa. Mwen te lakay mwen, li te 9 è. Sa m achte, m pral montre nou de twa bagay ke m achte. Mwen achte etajè sa ki vrèman long. Pwojè a se pou m mete etajè a swa nan mi ki la oubyen nan mi ki sou tèt kabann nan, pou m te ka mete bagay dekoratif sou li oubyen koke tablo m, tout bagay sa yo. Sa se opsyon nimewo 1, li vrèman long, jan ou wè m kanpe la, men kote etajè a rive bon. Mwen pa yon bon egzanp, vu ke m kout, but si nou wè l la, se ke etajè a fè anpil longè. Sa m achte ankò, mwen achte on lòt etajè ki pi kout, menm jan pou m te ka gen yon kesyon de degrade. E m ap mete kèk foto enspirasyon Pinterest pou nou, paske se sou Pinterest ke m al gade l. E enspirasyon ke m vle a. M achte yon nouvo lanp tab de chevè. Lanp ke m genyen kòm tab de chevè a, se te yon lanp ke m genyen depi lè m vin Monreyal, desanm 2021. La nou an 2024. E sou 2021 m te renmen l, men 2024, 3 ans plus tard, nou konprann. So, m achte yon lòt lanp ki konsa, paske anpoul la vrèman gwo e li bay yon efè. Yon efè like konsa. E mwen achte yon nouvo tab de chevet ki pa t koute chè ditou, ditou, ditou. Li koute 20 dola. M ap montre nou. E omwen li koulè bwa, alòske tout bagay ki nan chanm mwen an koulè gri. E mwen pi renmen sa ke sa m genyen avan. Sa m genyen avan, m ap mete li nan lòt sans kabann nan. E li menm, m ap mete l kote ke m ka wè dirèkteman. Epi lòt la, m ap mete l lòt bò a pou m te ka stoke liv mwen, e bullet journal mwen, bib mwen, tout bagay sa yo. E mwen achte dra, paske jan m di nou an, dra ke m t achte a, se te yon dra an pwomosyon. E mwen t achte l. Men aprè, e m pa konnen, m pa ka, m just pa renmen l ankò. So, m achte yon nouvo dra blan. Yon nouvo dra blan ke m achte. Blan tou senpleman paske m di ke m ap ka achte jete, mete sou li. Jete, nou konnen m plen jete. Bon, m pa pral achte non. M pral gen nouvo jete ke m ap ka mete sou li. E k ap fè pèsonalite, e tè doreye tou. K ap bay yon lòt vibe, ok? M ap ka play avèk chanm nan san m pa depanse anpil kòb. E answit, mwen achte yon ti dekorasyon. M achte de bagay enpòtan kòm sak de ranjman sa yo pou m te ka stoke jan gwo lenn mwen yo, gwo duve yo, m mete yo ladan epi m glise yo anba kabann nan. Espas de stokaj anplis paske anba kabann nan vid. E m achte, sa se yon bagay estipid ke m achte. Men m achte kèk flè e kèk flè tou. Like, m achte 3 flè sa yo. Youn bèj, youn blan, youn woz. M pa konn si n ap byen wè koulè a. Epi m achte ti vaz sa. N'est-ce pas cute, guys? Ti vaz la tèlman cute. Yo gen vèsyon adilt lan, men m pa t gen lajan m achte vèsyon adilt lan. But sa vrèman cute. M te vle achte 2, an bèj, an vè. But, jan m di nou an, se sou yon kòb ke yo fè m kado ke m t ap achte. E it is what it is. Kote kòb la rive a, e la m rive, paske m pa t prepare okenn bidjè pou m achte anyen. Nan Ikea sitou. E sa m achte ankò, nou prale deyò sèt fwa si, paske tout sa m te gen pou m te montre nou yo anndan mwen montre nou l. Oh, sa m achte ankò tou, m gen youn nan pye m. It doesn't make sense, but m achte ti sapat sa yo pou lè moun vin nan kay la pou yo pa bezwen mete pye atè, paske nou konnen Kanada moun pa rantre avèk tout fatra yo kay moun. So, limit soulye nou, se la ke li ye. Tout bagay ki soti yo, limit yo, se la ke yo ye. Du coup, mwen achte de ti sapat, m gen youn nan pye m tou. M pran extra gran, peu importe pye k ap vini an, y ap ka mete l. Pa m nan m kite li bèj, epi sa pou tout moun ka mete an. Pa m nan gri, pou tout moun, bèj. Mwen limen fou an, m pral fè sosis aswè a. M pral fè sosis avèk de pat. M pral mete yo nan fou. M pral fè sosis avèk de patat o fou. M te sot deyò pou m te montre nou sa. M achte de ti po, like, pou mwen mete epis mwen. M achte, nòmalman m te pran 3, men lè m rive nan kès lan, gen youn ki te gen yon defo de fabrikasyon, so m kite l. M pran sa yo. Yo pa koute chè ditou. M kwè de sa, tout sa yo koute mwen 7 dola. Epi m achte etikèt pou m te ka ekri sa yo ye. M achte yon kab tou, men m poko eseye l, m pa kwè l mache non. M achte tou de ji ki pa gen alkòl. Paske m pa konnen, petèt maten fèt mwen an, m vle fè de foto tou avèk de boutèy, bagay sa yo. Oubyen pou m bwè kèk bagay pou maten fèt mwen an, m ka itilize l. Epi se tablo ke m prevwa met nan chanm nan, paske a la baz, tablo sa se pou chanm mwen li ye, se pa tablo pou salon an. But, mwen imajine ke si mwen retire tablo a la, salon an ap san pèsonalite, guys. M p ap manti nou, salon an ap san pèsonalite paske m just gen kanape a avèk yon tab konsa ki pa gen okenn lòt koulè, l ap manke pèsonalite. Wi, mwen achte, mwen te fè de bouke. M poko itilize vaz sa yo, men se pou flè frèch avèk lòt bagay. Oh, mwen te achte bouke sa yo tou, nou konnen ke yo vin nan Ikea. Tout sa yo vin de Ikea. E sa osi se yon plant ke m achte. E se dezyèm plant ke m ramne nan kay la. E finger cross ke m pa tiye l. Finger cross ke m pa tiye l. Aprè òkide a ke mwen te achte tou de Ikea. Tout sa yo. Bon. Èske Ikea ka sponsorize m? M achte sa tou. Flè tonmon sa. M kwè tout moun gen nan kay yo. Se sa yo ke m te achte de Ikea, guys. Oh, by the way. M pral montre nou yon bagay ke m resevwa de manman Eliza. Are you ready, guys? Are you fucking ready? Are you ready? Your girl gen yon pochèt Dior. J'ai une pochette de chez Dior. Men, antouka, li voye 2, youn pou mwen, youn pou Eliza. But, fò m chwazi, m pa konn kiyès m vle chwazi ant yo 2. Lè n ap gad videyo a, di m kiyès m ta dwe chwazi, guys. M renmen tou lè 2. Men m konnen ke sa li mwen salisan, e sa li pi salisan, men sa pi bèl. Li gon pi bèl vibe. Men m renmen ble a paske li pa salisan. Epi, look at it! Li gon etwal timoun. I'm a star! So, fè m konnen kiyès m ta dwe chwazi ant yo 2, blan oubyen ble a. Guys! Guys! Bondye ap travay pou pitit nou, wi. So pretty! Which one should I choose? It's my birthday! Help me, guys! Ok, fèt mwen nan 3 jou, but it's already my birthday paske m ap resevwa kado. E m rekonesan anpil pou kado sa yo. Bon, m prale mete sosis la nan fou paske fou a chofe. M ap pran nou apre si gon bagay pou fè. Ok? Ok guys, m retounen nan chanm nan, mwen fin moute tab la, m pa konn si nou wèl la, m ap montre nou aprè, mwen moute ti tab la, mwen moute lanp lan, mwen fenk ouvri bwat la e m di sa fòk mwen montre nou. Gad gwosè, gad gwosè anpoul la, anpoul la prèske menm gwosè a tèt mwen. Bon, m pral met anpoul la. Gade dwèt mwen ladan. M pral met anpoul la epi, ah, let's see. Di m sa nou panse, èske nou te renmen premye ti tab la ou ti tab sa? Paske lòt la m mete. sa m t ap chèche, efè sa m t ap chèche a. Lòt la m renmen, se vre, but I don't know, I don't know. Like, it's nice, hein? Epi bwa li avèk bwa. Bon, fè m konnen, paske lòt la, men la, mete l nan lòt bò kabann nan, epi li menm kite l la, pou m wè efè a, èske m vle yon lòt konsa, oubyen, I don't know, I don't know. Ah, li lè pou m al manje kounya timoun, paske li gentan 9 è 35. Li prèske pran m inèdtan pou m fè monte de ti bagay sa yo. E sa k fè m di nou menm bagay sa yo m pa ka fè yo. M vrèman pa ka fè yo. M pral chèche lòt ti dekorasyon bagay mwen yo. But it's giving, guys. It's giving what I'm looking for. Sa m t ap chèche, jan de bagay sa ke m vle. M poko fin genyen jan m te wè l nan Ikea non. But, li gentan kòmanse ap vini, ok? Bagay la ap vini, l ap vini. 19 dola m nan byen depanse. Bon, lanp lan koute m, bon, 19, 40 dola sa byen depanse. Happy. Lè m di nou timoun, ane sa, pou fèt mwen, m vrèman an mòd, m fin lave cheve m, li te 11 è. Te 11 è depi m fin lave cheve m, timoun. E m al lave veso, mwen fè manje m manje, apre sa, m dòmi. Like, franchman, vakans sa m pran e vakans pou m vrèman repoze. M te di, wè, m bezwen jou pou m repoze an pansan ke se fo. It was true. Really, really true. I need vacation. Bon, la, li twò ta pou mwen ale. Li twò ta pou mwen ale. Kòman yo di bagay sa? Pou m al fè sanblan fè lòt bagay. M pral seche cheve m avèk sechwa. Petèt pase yo, lise yo nèt. E aprè, pou m fè zong mwen aswè a. Paske mwen nan cho. Mwen nan cho. Mwen nan tout sa k pa bon. Paske, regardez mes ongles. Omwen yo repouse. M sonje depi lè m te pran foli, m al kase, m al koupe tout zong mwen yo paske yo te twò long. Anben, sa k rive timoun, se ke m retounen ap pouse, m ap kase youn, m ap rache youn, m ap sesi youn. Zong yo pa janm fin pran tan yo pou yo pouse. Bon, ban m pran tout bagay pou m kòmanse seche cheve m. Epi m ap pran nou aprè. M te di m ap fè foto jodi a pou gradyasyon, tout bagay. M di pou gradyasyon, pou fèt la, pou m te ka poste demen si Dye vle. Just now, m poko kapab. M ap pran nou aprè. Ok guys, mwen vrèman nan, ofisyèlman fèt mwen ap kòmanse nan 8 è. M ap gon full day pou mwen. M pa bezwen konn kiyès ki fèt le 24 ankò, but mwen m konnen m fèt le 24, m ap gon full day for myself. Wè, toujou gon blues avan fèt mwen. I know! Toujou gon blues. M pa konnen si w konsa tou, men si w toujou santi blues moman lan avan fèt ou, fè m konnen paske mwen menm m freak out. Yo, m pa wè, m pa wè. M pa wè bagay mwen pou m tache cheve a timoun. Ok. M jwenn yo te nan chanm nan. Nòmalman, mwen, jan m te di nou, m achte yon nouvo bagay dra, yon nouvo sèt dra ke m pral mete sou kabann nan. M pa konnen, chak premye janvye, chak fèt mwen, m toujou chanje dra m yo pou lè m al dòmi, pou m leve, pou m leve nan nouvo, like, new thing, yon bagay new, menm si lòt bagay yo pa nouvo, men ap yon bagay ki nouvo kanmenm, e nan chanm nan. Ok, la m prale montre nou kòman mwen baray cheve a. E mwen gentan fite sa nan tèt mwen. Chi, pa ret anpil, pa ret anpil ditou. Epi m lanse yon videyo 1 èdtan edmi pou m kontwole konbyen tan sa ap pran m pou m bay cheve a. 1 èdtan edmi, guys. Vlog semèn sa ap long anpil. Mwen met atachman, se yon Revlon. E pa mwen k achte l, guys. Nou pa bezwen mande m ankenn enfòmasyon. Kado yo te fè m kado l ane, il y a 2 ans de ça, 2 ou 3 ans de ça. E mwen itilize chalè fèb la pou m te ka seche yo, paske se yon sòt de blowout m ap fè. Se pa yon vrè pase m pral pase cheve m. La m met cheve yo demele tou. M pa konn si nou konprann sa m fè a. Make sure ke, waw, èske sa se bwòs mwen an? M ap pran lòt bwòs. Ok. Full sèch. Pral fè parèy pou tout tèt la. M ap pran nou aprè. Guys, ok. Li pran mwen, by the way, 1 heure et quart pou m seche cheve yo. Yo pa vrèman blow dry, m p ap ba nou manti. M te vrèman detèmine pou, but m pa gen teknik lan. M pa gen teknik lan ankò, m pa gen pasyans lan, m pa gen teknik. M plis pa gen pasyans. Ok, m plis pa gen pasyans. Sitou ke bwòs la fè stil e li rache cheve m. I'm like, Ah ah, bagay foto m pral pran pa 10 heures sa, yon chou bannann ap sifi pou sa, e who cares about if my hair is straight, flat, whatever. Omwen la, yo tout seche. Kalandriye m k ap fè m konnen ke demen se fèt Géraldine. Guys, ok, la yo seche, yo vrèman seche. M kontan ke yo seche. M pral wè sa m ka fè pou m te ka mete yo nan stad pou m fè yon bèl chou. Demen si Dye ve avèk gwo pompon bouda kochon, bouda sa nou vle rele l la. Pou m te ka fè foto yo. E answit la, m prale fè mete vèni sou zong mwen, m pral limen yo, tou senpleman, bwose yo, limen yo, e ba yo bèl fòm, bèl shape, you know, epi fix everything. M ret 2 minit sou kat memwa, m toujou pa achte kat memwa. Pa vin pou mwen non, but mwen menm m fatige tèt mwen. M bliye ke m pral gen règ mwen byento timoun. M gon bèl bouton kap pante la. M pa konprann tèt mwen. Guys, m vrèman pa konprann tèt mwen. Ret tann mwen, m pral dèyè roller mwen epi m pral etèn limyè a deyò a. M ap vin nan on ti moman. Ok, m sa t al dèyè gua sha m nan, ooh, ki trè glase. Nou pral fè yon mask, li 11h28, guys, fèt mwen nan mwens ke 1 è de tan. Fèt mwen nan egzakteman 32 minit. An vrè, si w ap konte vrèman, vrèman, vrèman. M kwè manman m fè m an maten. So, teknikman, fèt mwen yon ti jan nan 6, 7, 8 è de tan. Non. Aktyèlman, m fèt bonè. 5 è konbyen? Fèt mwen nan 6 è de tan, dizon. Enfant en bas âge. M pa ta di m enfant en bas âge, se pa fè konsa paske jan tèt mwen peye an. Guys. Antouka, m pral fè yon mask sou. M pral fè yon mask, pa yon gran mask, men m pral lave vizaj mwen avèk The Ordinary an. Wi, zong mwen fèt. Finalman, m met yon ti koulè bèj epi zong pye m. Kamera twò wo. E m pa ka fè gran ekran ankò. Zo m fin di. Lajan tris sou mwen. Ah. Bon, m pral fè yon mask. Gon moun ki mande m èske ap gen vlog pou fèt mwen. Bien sûr ap gen vlog pou fèt mwen. Ane sa mwen commit. Mwen commit pou m fè sa m gen pou m fè yo. So of course yes. Ap gen vlog pou fèt mwen. Nou nan vlog pou fèt mwen. Oh la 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 la. Ah, fò m fè rapid paske m anvi chanje dra m yo pou m dòmi nan nouvo bèl dra. E tou m gen laflèm pou m chanje yo, m genlè ap chanje yo demen si Dye ve, m poko konnen. M ap fè yon bagay kanmenm, men m poko konn kisa m ap fè. Tout fason n ap okouran sa m fè yo. Ah, bon. Bon guys, la sa m pral fè, m prale enstale sou kabann nan. My roller. Oh la la. M pral enstale m sou kabann nan timoun, epi mwen prale li bib mwen, mwen prale journale, m pral fè gratitude mwen, remèsye Bondye, epi m ap pran nou demen pou mon anniversaire. Allez guys, see you tomorrow. Ciao. Ok. Guys, it's officially my birthday. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to me. Ok guys, li 7 è konbyen la, m gentan benyen, mwen cheve anba bra m, e m pral fè makeup la paske m leve m a vrèman lè ke m te fèt la timoun. M fon sèl pandan Bòn fèt. M fèk monte sou ti bourik la. M sou granmoun o. Brèf, antouka, m pral prepare m la, m fin benyen. M pral fè makeup mwen. Epi m ap pran nou aprè pou n al fè foto pou fèt mwen. Solèy la ap leve deyò. M pa pare wòb ke m pral mete a. Ok guys, m fenk fin pran foto pou fèt mwen yo e mwen itilize telefòn mwen an. Nou fè avèk les moyens du bord paske li difisil pou m pran foto avèk kamera. Telefòn mwen ap sone. M ap pran nou talè. Ok guys, sa va la. Mwen poste foto ke m te dwe poste sou Instagram yo. M voye foto yo bay manman m, m voye l bay fanmi m yo pou yo te ka poste sou bagay yo. La mwen fini, li 9h30 e sa m pral fè, m prale fè bagay pou m manje. Aprè sa m prale soti al achte flè. You know, je vais m'offrir des fleurs because I stop waiting for someone to give me flowers. Nobody bring me flowers anytime, so I'm gonna buy myself some flowers. M pa konnen si se nan Walmart m pral pran oubyen kay yon fleuriste. Men la m met telefòn mwen an chaj, m pral verifye kont an bank mwen anvan paske teknikman m te dwe achte telefòn mwen an jodi a pou m fè tèt mwen kado. Oubyen semèn sa m pa konnen. Anyways, m pral gade kòman kont an bank mwen ye, si m ap ka ofri m yo jodi a. Et le but c'est de sortir manger, pas de faire à manger paske I'm not a Conchita every single day pou m ap fè manje. So, let's see. Let's see. I'm gonna... Cheve m yo fè brrr. Nou wè jan cheve yo fè brrr sou bagay la. Like. Ok guys, Eliza leve, li 11h, li ap benyen. Gentan mande m sa n ap fè pou jounen an, m kon tèt fè mal de malad. Non, m p ap soti avèk tèt mwen konsa e m espere ke chante sa pa pral ban mwen dwa dotè e k ap monte sou videyo a. Franchman, m santi vlog sa ap long, vlog sa ap vrèman, vrèman long. So, jodi a, pandan m ap soti, fòk mwen ta achte, kòman yo rele bagay sa, yon kat memwa. M p ap bezwen kòmande l, m ap just achte yon kat memwa, l ap pi senp. Epi, sa m ap fè ankò, m pral pran yon konprime pou tèt fè mal la, paske there's no way ke m gon tèt fè mal jou fèt mwen. E sa nou pral fè, m gen pou m achte flè, paske it's birthday bitch, birthday bitch, birthday bitch. So I need my flowers. E aprè pou m al achte kado fèt mwen an, guys, m fè 1 an m ap sanble pou m gen 1000 dola pou m te ka achte yon nouvo telefòn. So m pral achte yon nouvo telefòn avè m. M ap mennen nou achte yon nouvo telefòn avè m. E mwen ap ezite ant ki telefòn pou m pran, èske m ap pran Samsung oubyen èske m ap pran iPhone? Guys! Guys, m pa konnen kisa pou m pran. M pa konn sa pou m pran. Paske sa fè depi 2019, depi 2019, 5 an ke m genyen Samsung. Mwen Android depi, je sais même plus quand. Depi lè iPhone 6 t alamòd. Depi lè iPhone 6 t alamòd, mwen te Android e mwen te genyen Samsung 6 SE oubyen yon bagay konsa. Yon gwo Samsung 6 ke manman m te fè m kado pou fèt mwen. E la, e pa Samsung, Apple iPhone, iPhone 6 ke manman m te fè m kado pou fèt mwen. La, m poko konnen kisa m ap pran, timoun. I'm like, help me, help me, I want to know which phone to buy. Bon, lè n ap wè videyo a, m ap gentan achte yon telefòn, advienne que pourra. But it's just, the struggle is real. The struggle is really, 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 really real. M poko konn kisa m pral met sou mwen non, timoun. M santi vant mwen ap fè m mal kòmsi twalèt kenbe m, sa fè lontan ke m pa twalèt. Bon, ki enfòmasyon m ap ban nou la? Verifye. Madanm sa lage cheve l tout kote. Èske nou wè? Bon, m kole bò kot cheve m pou nou a di m gen cheve blanch. Pi mal kon chat k ap lage cheve l tout kote. Ay, antouka. Antouka, guys, ede m chwazi yon telefòn. Menm lè m ap gentan achte telefòn. Pa vrèman. Fò pa lese antre men fi. Est-ce que je peux descendre un peu la musique? C'est quoi le truc de mon chat? Nah, ça bouge pas. Bah ouais, c'est pour ça. Et les feuilles me semblent très grosses. Vous savez quoi? Elisa vient de m'offrir un Louis Vuitton. Une fausse. Au cas où. Non. Une fausse. On est au Royal Mount. C'est le geste qui compte, moi je dis, c'est le geste qui compte. On n'accepte pas les gestes de fausseté là. Tu te vois, tu fais le luxe. Short. C'est une fausse, madame. Oui, mais si tu sais pas, personne te le dira. Oh, les gens vont le dire. Non, ça Surtout lorsque j'ai dit à la fille là. La vie de Wam, ça se voit tellement pas. Parce que c'est pas le luxe de pauvre qu'on peut trouver genre au marché lambda. C'est le luxe de riche qui coûte déjà cher. Mensonge. C'est le faux luxe de riche. Mais je suis riche en amour. Voilà, je viens de voir un Chanel passer et j'ai... Ouais, j'ai vu, hein, J'avais t'as zioté, mais t'as vu, Oh, oui. là, elle a rien à perdre, elle a fini ses études. Oui. Je pense qu'elle a ses petits-enfants seulement. Alors tu peux essayer de t'offrir ça. De quoi, son petit-fils? Non. Ah, donc. Pas grave. Bon, ouais, c'est Il y a Dior, prochainement. On voit bien les Chinoises qui achètent les... Ils ont un pedigree, un net worth de malade. Tu veux un truc à Zara? Non, mais on peut toujours aller voir Zara, c'est peut-être. Il y a même Rolex. Waouh. Dynamite, j'aime pas. C'est cher pour rien. Il n'y a pas de Coach. S'il y avait un Coach, j'aurais acheté. Je peux pas m'offrir un LV, mais je peux m'offrir un Coach. J'ai pas l'impression que j'ai beaucoup de choix dans ma vie. Voire pas du tout. J'en ai déjà. J'ai pris mes baskets à Browns, mes Converse. Premier stop, Zara, que pour des basiques, mais la facture est arrivée à 70 balles. Trois choses. Mais on va pas se plaindre. Prochain arrêt, ça va être Uniqlo. Et pas Mango, j'ai pas besoin de Mango. Et ensuite Sephora. Et après, je pense qu'il faudrait qu'on aille au centre-ville pour prendre mon téléphone. Parce qu'il y a ni iPhone, ni Apple, ni... Il n'y a pas de compagnie électronique du tout. Non, il y a tout court. Ouais, BMO, que j'ai pas. Ouais, il y en a 60 et tout ça, mais au moins tu te rachètes pas un collier. Ah, il y a Coach. Où ça ? Il y a Coach. La madame a un sac Coach. Alors Coach va être en bas. Il y a un Michael Kors. Ok. Il faudrait que j'achète mon téléphone d'abord. Sinon, je saurais même pas combien j'ai dépensé. Oh là là. Bah, on fait un tour en bas, quoi. Mais en bas, il y a ma vie. En bas, il y a mes rêves. En bas, ouais, c'est surtout ça. En bas, il y a les trucs que j'aimerais, là. Pick up dans chaque boutique un truc. On n'aurait pas dû faire ça. Mais le truc, ils sont tellement éloignés. Ok. Il y a Michael Kors. On le fait comme ça ? Ouais, on le fait comme ça. Les montres ouvertes, ils seraient restés là, ils seraient restés tranquilles. Pas moi. Attends, continue de filmer. Je rêve d'offrir à mon père une paire. Mais moi, je sais pas filmer. Mais je me filme moi. Ah ouais ? Mais non, c'est pas bon. Il faut que tu finisses de répondre. Oh, wow. J'adore Michael Kors. Je sais, hein, j'ai vu. T'as vu ? J'aime trop cette marque. J'ai vu et j'ai compris. C'est les premiers sacs que j'ai eus. Tu filmes même pas. Ah. Ah, ok, on est là. Quoi ? Quoi ? Il y a le Gucci là. Il va avoir Balenciaga. Balenciaga. Ah, ah, c'est vilain, ouais. On est d'accord. C'est que les bad bitches qui portent ça. On n'est pas des bad bitches, on est des bad pauvres. Ouais, même en étant une bad on est bitch, des j'achèterais on pas est ça. Oh là là, je t'aime bien, toi. Pas là. On est d'accord. Si vous voulez m'offrir des cadeaux et que c'est un peu milieu de gamme, offrez-moi un Coach, s'il vous plaît. Elle est belle, hein ? Même toi, tu vois qu'elle est belle. Non, mais celle-là aussi, elle est genre... Elle me claque. Je me verrais bien la porter ce soir. Il y a un autre miroir là-bas. Elle est belle. La petite ou la grosse ? Non, arrête ça. Je te filme pas. Mais je suis... Y a pas le Samsung. Ok guys, m remake tou ke m pa t gentan montre nou rad ke m te mete a, men m te pete. M te pete, m te met pantalon jeans Guess sa avèk on haut de H&M sou mwen. Epi m te mete jis bijou Wow Collection nan, epi zanno sa yo ki son dupe, m pa konn dupe de kisa, men son dupe ke m achte sou Amazon. E apre sa m te fè menm makiyaj ke m te fè, ke m toujou fè a. Bon, cheve m la li an mòd katastwòf, paske les intempéries e makiyaj lan, bon, depi 7 è di maten a dat, li fini kounya. E jan nou wè a, mwen achte telefòn nan, men m pap gentan fè unboxing lan avè nou live. M ap kòmande de coke sou Amazon, mwen menm avèk Liza nou t al manje nan barbecue koreyen, e m ap met kèk imaj pou nou. E m te filme yo sou telefòn nan paske m vrèman pa t gen chaj ankò, m pa kontinye filme. M vrèman fatige paske m mache anpil. E m pa gentan pran valiz Coach lan, m pa konnen si m ap kòmande l oubyen si m pral pran l. M ap gade, m pral dòmi pou m wè èske mwen toujou vle l paske sa fè de depans ke m pa t prevwa pou fèt mwen k ap fèt. Telefòn nan se te previ, nou te wè ke m t ap sanble kòb epi tout rès kòb se kòb kouzen m ban mwen, zanmi m ban mwen, fanmi m ban mwen, e ke m rajoute, m genyen m sanble 1000 dola, e telefòn nan koute mwen an kesyon de 1400 something, avèk des rabais, des rabais, des rabais par-ci, des rabais par-là. Thank you a moun sa ki te ede m nan Samsung nan. Rabè etidyan e tout bagay sa yo. Antouka, mwen vrèman fatige e resaman mwen twouve ke m esoufle vrèman rapidman. Se pa ke m pa fè espre e tout sa, men se jis ke je sais que ritm lan twòp pou kò m. E fòk mwen vrèman kalme m, pral repoze m, paske li pa bon mwen. Antouka, timoun, pase yon bèl jounen. Mèsi anpil, anpil a nou tout ki te swete m bòn fèt sou rezo sosyo yo, sou Instagram, sou TikTok, sou Facebook. Mèsi anpil a nou tout. Mèsi a fanmi m, mèsi a Eliza tou. Li pase tout jounen an avè m, guys. Depi lè l leve a 11 è pou jis kounye a, nou pase tout jounen an ansanm. E mèsi avèk tout pwòch mwen, mèsi a nou tout. M pase yon bèl jounen e franchman, m pa t prepare okenn bagay festif, sesi, sela, paske m pa t vle ke mete moun an de sitiyasyon kote yo p ap alèz e ke mwen menm tou ke m ap desi oubyen ke m p ap alèz, men antouka tout bagay byen pase. M panse ke m ap kanpe vlog la la e m ap kòmanse yon lòt vlog petèt demen si Dye ve pou n pase semèn nan ansanm. Men vlog sa yon ti jan deja twò long, guys. So, si l pa si long ke sa, m ap kontinye, men si l long, n ap kanpe l la epi n ap wè nan yon lòt vlog. Mèsi ankò e vwala, welcome to the next chapter of my life.